Medam, nou anfòm, cheri? Apre sa, tout bagay anfòm pou nou? Ok. Pa tire moun nan bouch ou non, cheri. Hein? Papa, jodi a e 14 fevriye li ye, ou pa bay manman m chokola? Papa, mwen wè manman m gen pen anndan wi. Pen ou wè manman w gen an, se pa avèk chokola sa yo manje l. Chokola m pral achte pou manman nou an, e nan makèt m pral achte l pou li. Lè l vini, l ap manje l, l ap ba nou ladan l. Ok, medam? Ok, nou dakò avèk mwen? Ok. Yo, oh, Sanzo sa gen la menm? Oh, gade yon nèg mesye. Oh, oh, pa nan telefòn ou ye menm. Ah, ou konnen menm. Jodi a 14 fevriye li ye menm. Ak misye sote. Oh, oh. Yè chokola m prale pou madanm mwen la, e papa. Gade tenten menm, ou te gon pye, ou te gon pye kakao nan jaden w, papa. Non monchè, e pa chokola sa, monchè. Chokola m pral achte nan bagay nan makèt pou madanm mwen menm. E jodi a 14 fevriye? Wi menn. Fèt Sen Valanten an wi. Wi. Men sa w pral fè la menm? Awa m di w sa m pral fè mwen dèyè chokola m pral ale la. E ou menm menm ou pa bay madanm ou chokola menm? Monchè m pral tèlman vide chokola sou madanm mwen la monchè. Gade. Al bay pa m nan chokola wi. Ok menn. Yeah, respè. Yeah menn. Se pa alkòl la ki fè m konnen jodi a e 14 fevriye la, m mele la mesye. Kòm li te ka vin nan bouda m la wi menn. Banm fèmen telefòn nan frèm. Se la kote m la pap jwenn ou non papa. Sa misye? M la pou m kite wi. M pa m pap bay chokola ane sa. M pap fout bay chokola. Mezanmi, jodi a gwo 14 fevriye mesye, m ap plede rele Sanzo m pa ka jwenn li. M kraze li devan Zo m pa ka jwenn li. Mesye, ban mesye ba l yon dènye apèl mwen. Men, kounye a, y ap di m kounye a. Mezanmi, gade yon salopri, mesye. Lè sa m pral nan bouda l. E konsa moun gen mennaj? Oh, mesye, se pa madanm Sanzo? Oh, gade ka Sanzo al pran la non mesye. Ah, Sanzo te di l ap benyen manzè a chokola. Gen dwa e Sanzo l pral vini mesye, Sanzo. Bon, m al di Sanzo sa, m al gad si m wè. Kote w ye? M ap plede kraze telefòn ou, m pa janm jwenn ou. Sa k pase kot telefòn ou? Talè a tete m ap vin la cheri, telefòn mwen tonbe la, m sot mennen l ka bò la cheri. M ap panse avè w, depi talè m ap panse avè w la wi kòkòt. Ou genlè bliye jodi a ki jou? Jodi a 14 fevriye? Wi. An men e pou ou m t ap panse la wi cheri. E nan makèt la m te ale m t al dèt chokola pou ou la, pou m pote pou ou. E bòs la kenbe telefòn mwen ki fè m poko ka vin la. Sezi pou mwen. Mwen menm, kòm se yon moun ki pa gen mennaj, mwen menm jodi a e fèt amourez li ye. M pa jwenn ti love nan ou pou sòti avè m, al manje ti chokola ansanm. Oh! An men cheri m ap jere sa m di w ah. E dèyè chokola m prale. An men sa w pral fè la? Ban m al dèyè chokola, ban m al dèyè chokola. M ap pase kot bòs la pou l ka ban m telefòn nan, w ap rele m epi. Oh non, m ap rele w. Tande? Ou ka vin pran chokola nan men m, tande? Si w pa wè m tou, m pa konn sa w ap fè. Ok. E, sa di Sanzo bagay sa mesye. Madanm sa mesye, jan m wè madanm sa ap vin la. Sanzo! Jan m wè madanm sa ap vin la mesye, genlè dèyè chokola l ap vin la wi Sanzo. Sanzo! Kisa? Jesnel! Oh oh, antre non frè m. Gade yon nèg. Wi, Sanzo. Ye men. Ki la menm? Aman papa. Monchè, m di ta chokola pa m. Men madanm ou deyò a l ap vin la. Madanm mwen deyò la? Madanm ou deyò la. Prèske rive la. Hein? Prèske rive la. Yo, zanmi, wè sa k ka pase la? Si w ka kòmanse kriye, kriye. Pase mwen mouri la. Kòman mouri a, monchè? M mouri, monchè. Ah! Oh, ou va touye fi a menm? M mouri, frè m. Si w ka kòmanse kriye, kriye m mouri. Non, monchè, Sanzo. Jan m di w, monchè, Sanzo, ou ka mouri, Sanzo. Sanzo, ou ka. Sanzo. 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 Bonswa, oh, sa gen la, sa gen la, Sanzo, cheri, cheri, sa gen la, sa gen la, sa l genyen, sa Sanzo genyen? Bon, e mwen menm e pandan m vin wè misye la, m te gon randevou avèk misye, Kounye a la, m te di m pral achte chokola pou madanm mwen. Menm kote a misye li menm li di li pral achte chokola pou madanm pa l tou, mwen menm m ale. Kounye a e an retounen mwen, m fin met chokola pa madanm mwen an la. Kounye a m vin wè misye pou m konn si l al dèyè chokola pa madanm pa l la. M vin la m wè misye kouche. M ap rele misye, m pa jwenn misye, misye genlè mouri menn. Tout rele m ap rele misye, misye mouri menn. Oh oh gwo 14 fevriye mwen menm m pap jwenn chokola m non mwen menm. Mwen pral chache yon nèg yo a mwen menm pou m jwenn chokola m non mwen menm. Le 15 ma kriye. Bebe, apre 14 fevriye wa retounen avè m le 15 cheri.